Mezanmi kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa nou deja konnen se Osonn TV ki antre lakay nou pou yon nouvo videyo. Nan videyo jodi an mwen vin pale nou kèk byenfè ki genyen nan lay epi ou kapab konsome li. Premye byenfè a, lay lan li pwoteje kè w. Rezon si ou bezwen kè w pwoteje, ou kapab konsome lay. Rezon nou konnen lay se yon epis yo itilize l anpil nan kizin. Dezyèmman, lay lan li ede w pèdi pwa. Yon moun ki bezwen pèdi pwa, ou kapab konsome lay tou. L ap ede w, l ap ede w fè sa. Twazyèmman, lay lan li ede w reste jèn. Tankou yon moun ki pa vle granmoun anvayi sou ou, wè figi w ap di, byen bonè ou kapab konsome ti lay ou, w ap alèz nan sans sa. Katriyèmman, lay lan li bon pou respiratwa. Kòmsi yon moun ki bezwen respire nòmal, ou kapab pran ti lay ou. Rezon nan moman ou wè epidemi ap bay anpil pwoblèm nan la, ou ka konsome ti lay ou souvan, l ap ede w. Senkyèmman, lay la li bon pou kansè. Yon moun ki gen kansè, li kapab konsome lay tou. Mezanmi, lòt ti konsèy mwen genyen pou nou nan videyo sa. Pa bliye abòne, like, kòmante videyo m yo. E fè anpil pridan, kontinye lave men nou. Pa bliye se Osonn TV, n ap kwaze m nan yon lòt videyo. Number 2. Number 3.